M pral jwe ti mizik sa pou sansal politisyen yo ki konprann peyi Dayiti se tè manman yo, se tè papa yo peyi a ye. Politisyen sansal, opozisyon manje atè nan tout lòt peyi yo, opozisyon yo, yo travay pou pèp la. Yo travay kòmsadwa. Menm jan y ap goumen avèk laprezidans, yo menm y ap fè devwa yo tou, nan bon kondisyon. Se pa politisyen isi. Politisyen isi, fè yo pran nou kòm yon premye pèp nwa ki pran lendepandans nou. Fè yo pran nou tankou jan Donald Trump te di l la, trou de mèd. Jodi a, akòz de politisyen nou, san konsyans, sansal, vòlè, tiyè, kriminèl, ak mele ak siwo libanè yo. Jodi a yo fè nou wont. Tout nasyon nan mond lan vle rejte nou. E nou gen istwa nou, istwa nou fò. M ap jwe ti mizik sa a pou nou. M konn se yon pil manje atè nou ye, n a va tande l n a pran yon ti konsyans. Kisa Jovenel te gentan fè nou la pou nou fè tiye l la? An si n ap pran yon peyi n ap fin avè l pou l pa ka pale? Si jodi a li fè wout pèp la pou l pa ka pale? Enben peyi sa se peyi, se peyi mouda manman nou li ye? Chak moun ki konte sèvi peyi a nou fout tiye l. Nou fè menm dyaspora pè antre lakay li. Tout sitwayen pezib enpòtan ki lòt bò ki anvi vin bay sèvis nan peyi a, nou fè yo pè. Kolangyèt manman nou mesye. Mwen menm fout mèt mouri. M mèt mouri, m mèt mouri. E pa sèl mwen k ap mouri. N ap fout mouri tou. Ou tchwe m jodi a demen w ap mouri. Jou w tiye Jovenel w ap fout mouri pi mal pase l. Nan gyèt manman w. Gon fucking André Michel nan lari, Nenel Cassy, Assad Volcy, kisa n vo? Konbyen kòb nou peye pou timoun yo? Gyèt manman nou.